Hello, hello, kòman nou ye? Mwen salye tout moun ki gen privilèj ki pral gade videyo sa, ni moun ki abòne ansanm avèk mwen, ni moun ki pa abòne, mwen salye nou tout. Paske depi ou pral gade videyo sa, ou salye, ok? Videyo mwen vini avèl pou nou jodi an, mwen pa fè videyo, mwen pa, m ap fè videyo an, men m pa fè resèt lan. Poukisa mwen pa bezwen l e m prese anpil, paske m gen pou m al yon kote, mwen prese, lè a deja rive. Mwen te jis wè l nesesè pou m fè ti videyo an pandan m gen ti tan sa tou piti avan lè an rive, men mwen p ap fè resèt la. Si m te bezwen l, m t ap plis enterese fè l, m t ap pran yon tan pou m te fè l pou nou, men mwen pa bezwen resèt lan, e sa k fè m ap jis fè videyo an konsa pou m prezante nou engredyan n ap gen bezwen an. Ok, videyo mwen vini avè l la se pou bann. Pou gason ki pa gen bann. Lè m pale de bann nan se pa ni bann rara, ni bann madigra, bagay Latibonit, Leyogàn. Mwen pale de bann. Lè moun ale nan relasyon ke li pa gen andirans, bagay sa yo. Nou konnen sa m ap pale an byen. Ok? Pou m pa fè twòp literati. Nou konnen sa m ap pale an. Sa w ap gen bezwen, w ap gen bezwen siwo myèl, w ap gen bezwen sitwon, epi w ap gen bezwen jenjanm. Kijan w pral prepare resèt sa? W ap pran jenjanm lan, w ap lave l, byen lave, epi w ap graje l pou w ka jwenn ji an. Lè w fin lave l, ou kale l, ou graje l, ou kale l wi, ou graje l. Epi lè w fin graje l, ou pran ji an, ou pire l nan yon paswa oubyen nan yon badechyè, tankou bagay fen yo, ou pire l nan yon, ou mete l nan yon vè. Epi lè w fin mete l nan vè a, ou fin graje l, byen graje m di nou, epi w pran ji an. Paske m pa fè l e sa k fè m vrèman eksplike nou pou nou ka konprann. Paske m pa bezwen l e m ap prese m di nou sa deja, se sa k fè m pa menm fè l. Men s on remèd ki vrèman bon. Eseye, eseye, epi n a ban mwen repons. Ekri m nan yon kòmantè anba videyo an pou kite repons pou mwen pou di m kòman l ye. Paske li vrèman bon. Se pa menm mwen menm ki fè l, se moun ki fè l ki di m li bon, epi moun nan ban mwen l, mwen tou ba li l. Mwen tou ban nou l sou paj mwen, ok. Mwen menm si m te bezwen l oubyen m te gen tan, m t ap tou pwofite fè l, men m pa gen tan, m ap sòti, e anplis mwen pa bezwen l, mwen jis prezante nou engredyan, paske si m prezante nou l epi li bon nou fè l, paske mwen pa gason, si m te gason omwen m pa bezwen l, ok. W ap fin graje l epi w koule l nan yon vè oubyen nan yon tas, epi ou lave sitwon w, epi w pire yon ti ji sitwon ladan l, epi ou ajoute yon bèl kiyè siwo myèl, yon bèl kiyè siwo myèl, sa vle di se pa yon ti gout non, yon bon kantite siwo myèl, epi w brase l. Ou ka pa bwè l yon sèl jou guys, si toutfwa w pa bezwen anpil. Ou ka jis mete l nan frijidè, epi chak ou pral antre nan relasyon seksyèl avèk madanm ou, mennaj ou, epi ou bwè yon ti gout. Men w ap bwè ti gout lan anviwon 50 a 55 minit, sa depan de tan w ap bwè l, paske ou pa dwe bwè l egzakteman pandan ou pral nan relasyon. Ou sipoze fin bwè l epi w kite l fè yon ti tan pou l ka fè mèvèy li gen pou l fè anndan w lan, pou l ka fè tout sa l gen pou l fè, epi aprè yon 50, 55 minit, epi la ou ka al nan relasyon lè konsa, w ap bay moun nan tout afè l, l ap bon. Moun sa ap felisite w. Men depi w gen andirans, pa bwè l, paske l ap ogmante l, ogmante l. Se vrèman, vrèman bon. Ok guys, si n te renmen ti videyo an, pa neglije abòne, pataje pou yon frè w, yon kouzen w, papa w, patwon travay ou, tonton w, ka jwenn li, kamarad de klas ou, paske li vrèman bon, paske gen anpil gason ki gen pwoblèm bann. Konsa tou gen gason ki pa genyen l, men w ap jwenn anpil gason ki ap travay di, ki ap pran swen madanm yo, mennaj yo, epi pa kont yo pa gen bann, yo pa ka bay sèvis vrèman. E sa k fè m di pa neglije pataje l pou lòt moun, lòt frè nou ki gen bezwen ka jwenn li ok. Pa bliye si w gen chanèl pa w, abòne ansanm avè m, m ap abòne avè w, kite yon kòmantè pou mwen anba videyo an, epi pou m ka ba ou abòne a an retou. Paske si w ban mwen l 100 fake, mwen menm m sipoze ba ou l 100 fake tou ok. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.